Mesye, apa m ap dòmi mwen, oups. Oh! Gade, oups, se fredòt nan mouda m pral kaka nan men. Oups, mwen menm pou m manje, oups. Oh! Mesye, gade kòman m sezi. Menm nan dòmi, oups, fredòt nan mouda mwen. Bon, tann mwen. Se pou moute, oups, kiyès ki mwen menm? Oh, rete la. Rete la. Mwen menm, e pou m manje. M pa konn nan kaka avèk timoun. Oh, what's up? Byen. Sa va, ou menm? Pa konnen n poze. Sa la pou n fè ti baz nou depi lòt jou a nou kwaze, oups. Bon, pa Pa gen kontwòl ou, bòs sa. Konnen m poze atè a la, m anba je pèp la. Bon, ki mirak menn li do di w rele m jodi a la? A ou konnen, m toujou ap panse avè w e blòd mwen e frè m. Bon, ou pa tande sa menm, G. Depi avè n pa tande menm non. A ou pa nan anyen, pa gen kontwòl ou. M rele w sou telefòn ou tou m pa ka jwenn ou. M byen kontan m wè e nimewo ki rele m jodi a la. Aprè sa, sa k genyen? Pran bèl madanm ou ye. Bon, ou konnen, yo la, y ap pran kou. Oups. Kòman yo la menm? Bon, ou konnen, sa vle di menn, che. Plizyè ti grenn menn. Bon, m vin rive yon kote menn, m pa ka konprann mwen menm menn. Dènye tan sa yo menn, m wè ti chòchò k ap tonbe sou mwen. M pa konn sa m fè menn, shit. Sa k genyen? Kòman w kanpe w menm? Paske n gen yon ti bagay pou n al fè la, yon ti pwogram bagay. Krèy nou! Monchè, ban m di w yon bagay, Oups. Ou konn sa k ap pase menn? Pi fò. Ou sonje depi dènyeman menn nou fin fè rankont a de pi avèk ti dam nan menn. Koze sa k te pase a, m pa santi m alèz menm non, bòs sa. M santi m an touman, m pa santi m oke, kòmsi menn shit, m gon presantiman. M pa konn si se pou mwen, m pa konn si se pou ou menn. Konnen konsènan de lepè a menn, ou sonje te foure dwèt nan tou bouda lepè sa. Bagay sa m panse avè l chak jou wi menn, wè depi lè m fin kwaze avè w la. Pa gon tan m fè bagay sa pa pase nan lespri m menn. M byen kontan ou rele m jodi a la pou nou wè menn. Fè kaka, m ap pale bon tòk avè w, m ap pale bagay serye avè w, fè kaka, pa vre menn. Pa bay lepè sa w ap pale a menn. Pa okipe lepè a mwen. Kòmsi ou wè yon tòg tankou m, kòmsi lepè a ka fè m yon bagay mwen menm. Non, pa bliye menn. Li te rive sou nou, li pa t fè nou anyen, li pa t teke nou, li pa t fè nou anyen. E ou menm k al. Sa pa anyen la mwen. Bon si lepè a tounen l ap pran plis. Bon, pa pè lanmò, frè m. Sèl sa m te ka di w, m santi yon presantiman, men m pa konn si se pou mwen, se bò kote pa w tou. So. Men fò m di w men, m pa pè mwen menm men, m alèz men, shit. Mwen menm tout sa m fè, m fè l a kran, G. Konn granmoun ret granmoun li, oops. Fò w respekte sa, eh. Ou pa respekte yon tòg tou non ou menm. Non monchè, m pa ka nan respekte tòg ou a paske vin ou fè k ap vini nèg la yon pèsonaj li ye deja, li gen anpil bagay li konnen ou pa konnen. Monchè wè sa w ap di a la frè m, pè a pa menm ap panse a bagay sa menm frè m. E vre? Non. Ok, ok bòs. Aprè sa, sa k genyen? Ah, atansyon, atansyon. Hey. Oups. Oups. Oups, e la m ap tann. Hey. Oups. Oups. Sa w gen la? Sa w chache la? Frè. Fè m mal. Frè. Sa k genyen menm? Kòman w santi vant lan ye la menm? Ba bon menm. Sa k genyen menm? Sa ou ta renmen m fè pou ou la? Vant lan pa bon. Ah, wè misye ale bouda lepè a menm. Bon sa bagay sa twòp. Epi kaka lepè a voye la non. Shit. Sa k genyen menm frè? M ba l. Sa m pral ka fè pou ou la oups. Doulè. Arete papa. M pral tcheke yon doktè fèy pou ou. Frè. M ap vini, m pral tcheke yon medsen fèy. M ap vini papa, m ap vini, tann mwen la. Oh, sa pa gen pou m manje w. Oups! Ah! Mwen klere sou tout kote. M ap tann ou a midi oubyen m tann ou a minwi. Oh! Gad yon kaka mesye! M fèk ap pale m de bagay sa mesye! Bagay sa vin rive la! Kolangèt! M poko janm sezi konsa, pou janm panse a bagay sa epitou m fèk ap pale avè l de motherfucker epitou tousuit konsa. Bon m poko ka fin di sa tou non. Bon, jan bagay la ye la, gen de bagay pou m fè la, e pye m pou m lage papa. Ou konnen frè m. N ap toujou rete kolòn. Whatever fason an baz. Ou konprann? Le ou la fason baz. N ap toujou rete still. Mwen menm tout sa k nan panse m baz, ti klèb anlè a fò m al boule l. Non. Plat. Kisa? Nou ka pa boule l nou menm? Pa pa bagay sa. Bagay la. M pa di nèg sa yo, lè yo gen pwoblèm se nan bwa w chache yo. Ay nou dòmi nan bwa. Sa gen la frè. Fon ole mwen m pa ka ret kanpe a papa. Mwen byen di w papa. Pa depi avan yè m ap chache w men m pa janm wè w. M poze men pwoblèm. Yo baz ou pa janm pa gen pwoblèm non menn. Ou pi rèd ke matematik wi menn. Paske sèl matematik m konnen ki gen pwoblèm konsa. Ou menm, pwoblèm yo gen, tout pwoblèm gen solisyon, men ou menm pwoblèm pa w yo genlè pa janm gen solisyon atis. E sa k di a. Zanmi ou pa nan plas mwen baz, w ap janm konprann mwen. Wè pandan misye ap di l gen pwoblèm, mwen menm gen pwoblèm nan lavi m. Oh m te gentan konnen w gen pwoblèm, jan w t ap pale m de, oh. Ou konn pwoblèm mwen? Oh, jan w t ap pale m de fanm sa la pou. Pale w poko, tande w poko tande l. Ah kòmsi w te konnen mwen baz, gon lè n ap nan menm sitiyasyon. Baz, m pap janm ka nan sitiyasyon sa. E pann n ap pann tèt. Non, se pa janm vre. E m ta swete lè n ap pann tèt nou pa. Se pa janm vre. Fò moun pa okouran. Ah, se pa janm vre. Mwen m plis wè misye sou pann tèt li wi. M pral di w sa k fè sa, gade pou w wè. Ou pa wè nan raje n ap chache misye? Zanmi. Oh, oh. Misye se yon bèt forè. Ah, monchè. Zanmi. Koko. M pa wè gen anyen la tankou ou konnen gen yon dat yo konn di afè mango, nèg gen dwa vin keyi mango. Ou konnen dat lè nèg te timoun bagay sa yo. Zanmi m vin bò isi a e paske bò isi a kal. M pap chanje. Menm jan tou papa, m lakay la la m pap fè anyen men e di m di banm gade kote m wè w la wi menn. Bon m byen kontan, ou pa wè m te poukont mwen la, okontrè m tap panse tou si m tal kay granmoun nan, men m tal fè de twa kout Ki granmoun sa? Granmoun lepè, ou toujou ansanm avè l la, pèsonaj li rete. Ah ok ok ok, m wè kiyès, m wè kiyès. Men misye la misye rete dèfwa, misye degoutan. A bèl granmoun nèg la ye monchè. Bon, ou konnen depi moun nan kòmanse nan granmoun, li degoutan tèktèk. Bon, misye fè m yon desepsyon patnè mwen. Sa k pase? Poutèt m lakay li a, m pa konn si se yon pitit li k vin wè l menn. Oh, granmoun nan voye m anlè epi m tonbe atè pa. Pitit fi oubyen pitit gason? Pitit fi l menn. Ah, ou tou konnen. Desepsyon, si misye pa granmoun papa, m pa janm pile lakay li non. Ah men, nou oblije, nou oblije, nou oblije aksepte ak granmoun nan. Antouka menn, nou pa fè anyen la, nou pral fè yon ti strè nou lòt bò a. Amen, amen. Ou konprann? Monchè, bon tan e pase tan. Lòt bò a menn. Tan ap pase monchè. Ti strè a misye lòt bò a. Bon, genlè yon konpa ou pat jwenn la menm? Genlè yon konpa nou pat jwenn? Non mwen, oh, m te wont lè m leve pye m al kay granmoun nan, m fè yon ti desepsyon piti non li ye men la monchè. Granmoun! Oh, bagay la pa anba fè bon menm. Nou konprann ak vin nan bagay di l. Oh! Monchè, m vin distrè m la, m pa gen anyen m ap fè menm lòt bò a. M di m pa Ou konnen bon zanmi. Se Patrick. Blan konbe fanm depi pa antre andedan kay mwen la. Mwen ou m gen pou m distrè ou sèl pèsonaj nan zòn nan. Kòman ou gen pou m distrè bon w te vin betize a pitit mwen la. Kisa m te di pitit ou? Sak nan la Pè, pè, nou kite sa. Oh gen la. Blanche gade tonnè kraze m se pa domino sa yo m tap fout li la. Oh. Ale mwen pou mwen ale mwen. Eh gade kote blan vin pran nanm mwen. Atansyon pè. Bon banm nouvèl manman w nan. Hein? Banm nouvèl manman w. Sa manman w nan fè avè w? Doudou pa site non manman m. Ah men se nan pitit mwen wè m pap wè non manman w. Eh ou menm jennonm sa ta eh eh blan blan blan. Balon flo la granmoun. Eh ou menm mouche sa kòman w rele non? Ah non pa m se Patrick. Patrick? Wi. Se zanmi blan. Bon m wè se yon bon chèf wi. Non ou konnen pa tèlman non. Mesye gade gwosè mòlèt jennonm nan. Ou konnen nèg yo nan spò. Eh pandan map di w sa mwen sa baton m fò mwen menm depi annik monte sou mwen m kop kop blik wi. Oh granmoun ou gen twòp defo. Oh mwen mèsi. Bon antouka granmoun pral on flo la. N ap jwe domino sa la. Non mwen, avè m ou te vini, avè m ou pral jwe monchè. Oh, eh, kote ti nonm braza, vini, vini. Vini non moun, vini jwe avè m. Vire, vire la granmoun, vire, vire, vire. Ok, wi, se vini, vini, vini. Vini fè nèg sa mwen yo de pay la. Ah, ba mouton, ba mouton de pay. Bon, pase, pase moun, pase moun la, pa ti moun gaye. Bon, nou konnen m pa mezi santi m pa bon. Bal mouton, ou tou ap pran pòz frekan, ba, yo pa anyen. Bon, granmoun, w ap fè moun desepsyon la, w pral tire desepsyon nan moun. Bon. Ah, nan, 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 granmoun, kenbe kò, doub 6. Bon, kiyès ki soti ou menm? Jwèt pou ti devi, ti devi. Ti devi pase. Balon fwa tout ti devi ou la la. Bon, la bon, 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 bon. Bon, misye fèk vini, li pase. La. Endividi ba yo. Bon. Bon. Blan, men granmoun nan pase. Se bri sapat li, granmoun. Ban mwen ti bagay la klasik, m ap mete nan wèl non. An ale, fè m de, m de, m de, m de, m de. Wi pitit, avan m te vin la m pa t jwenn ou non. Bon ou konnen ou ta pral yon moun ou fè m vin la. M jwenn yon ti gason, pa depale, ti gason kenbe m nan pale la. Si m pa konn sa m rele m pa ale non pitit. M pa konnen m di m e frè w, m pa konnen. Ah m pat la non. Se bon makomè m ki te malad, m t al wè.